Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue. Se sèvitè nou Jean-Claude Sanon ki prezan la ansanm avèk nou nan moman sa a. Nou pral gen yon antretyen avèk 2 sipè espesyalis, moun ki grandi la nan zòn nan la, se pa des images de figures ke n ap rankontre pou la premyè fwa, se moun ki vrèman ki sou echikyè a, ki ap fè travay yo kòrèkteman. Nou genyen tou dabò Doktè Mirlande Desrosiers ki la ansanm avèk nou. E m ta dwe petèt fè yon ti ralanti, men m ap ba l yon ti bagay ak tout yon ti plezantri. Gen youn ki chape, men ki kanmenm avèk nou la. Se Betty Lemite ki la ansanm avèk nou. Yo tou lè de pral pale nou de yon pwojè ki sipè enpòtan, yon pwojè ki pral ede kominote a, yon pwojè ke tout popilasyon an ta dwe sipè enfòme ladisu, paske se yon pwojè ke tou dabò yo menm yo mete enèji yo pou te kapab omwen jwenn li, e se yo menm tou ki pral sèvi kòm moun ki pral eksplike nou egzakteman kouman pwojè sa ap dewoule. So, san pli tarde, ann nou pase avèk Doktè Mirlande Desrosiers, e n ape salye, n ape di bonswa e byenveni. Bonsoir, Jean-Claude Sanon, merci et de nous avoir accueillis aujourd'hui sous plateforme Radio Concorde. C'est toujours yon plezi pou nou kapab pale avèk ou e nou kontan ke nou kapab la jodi an pou nou pale un peu de projet Stop the Spread Together, ki yon pwojè de prevansyon pou COVID-19 nan. E nou kapab, e nou kontan tou kote ke nou kapab pale de quelques aspects de prévention. Donk nou va gen, nou kontan pou cette opportunité e nou salye tous les téléspectateurs ou bien les internautes et auditeurs ki pral tande aspect PSC an tou de la Radio Concorde. Merci de nous avoir invités. N ape di w mèsi anpil. San pli tarde, ann nou adrese lapawòl ansanm avèk Betty, li menm ki vizaj li abitye tou sou ekran, sou kadran an. Betty fè aparisyon vrèman sur scène nan kadran an pa bò isit, sitou patikilyèman kote ke emisyon nou Fowòm Kominotè jwe. E Betty fè yon dènye kout pasaj la nan yon sipè prezantasyon ke nou genyen ansanm avèk Géraldine Sinclair. Epi, soudènman, li abandone nou, men jodi a l retounen, n ape salye l, n ape di bonswa e byenveni. Bonswa, bonswa Jean-Claude, mèsi. E mwen ap salye tout oditè Télé Concorde, tout entènot, tout moun ki branche pou le moman. Mwen pa ale okenn kote, Jean-Claude Sanon. M ap toujou la, ok? Kè m toujou la, m ap toujou la. Ankò yon fwa, mèsi paske ou akeyi nou e mwen menm, mwen trè fyè de pwojè sa ke Reveran Mirlande te pran m anbrase avèk li kòm anbasadris pwojè an, paske gen anpil enfòmasyon ke kominote nou an dwe konnen, e gon travay ki te sipoze fè an tèm de fòmasyon e edike kominote nou an. Donk, se yon plezi pou mwen fè pati de pwojè Ansanm Ann Kanpe Viris ki se Kowona. Ah, trè byen. M byen kontan w bay tit la, paske Doktè Mirlande te di se Stop the Spread Together. Alò, vèsyon tradui a, se sa ke l ye. Se sa. Ansanm ann, yeah, ansanm ann kanpe, ansanm ann frennen, ansanm ann kwape. Ou konnen kreyòl trè. Trè byen. Ann nou pran pwojè a nan tèt li, petèt ke nou ta renmen Reveran Mirlande reponn nou avèk sijè sila sa, paske òdinèman moun tande pale de pwojè, men yo pa gon ide de ki kote pwojè a sòti, kouman pwojè a fè ateri la, kouman fè l vin jwenn nou, ki chemen ke moun nan pase pou l ka abouti avèk sa. So, m pa konnen ke si Mirlande ta vle reponn avèk kesyon sila sa. Wi, byen si, avan ke nou fè sa, nou gen Reveran Fleurissaint ki apèn rejwenn ni a nou menm. Donk, m pa konnen si w te kapab entwodui l, pou te kapab ba yon salitasyon dabò, paske l ap fè, li pral patisipe dan la konvèsasyon egalman. Trè byen, trè byen, trè byen. Pastè Kiki, n ap pwofite nan moman sa pou nou di w mèsi anpil, paske gon sèten moman la dire, m konprann ke se te Jean-Claude ki te lenfatigab, men sanble-t-il ke depi baton an te pase avèk ou menm atravè Alfred and Bertrand, depi lè w ap kouri avèk li jiska jounen jodi a, n ap pwofite pou nou di w mèsi anpil. Pou moun ki kab pa konnen, bagay sa yo n ap pale dè zane, dè dekad deja, ki deja pase nan mouvman sila sa. Pastè Kiki, bonsoir et bienvenue. Bonswa Jean Claude, mèsi anpil, nou kontan pou nou ansanm avèk ou menm. Bonsoir Betty, ki toujou fè yon travay surextraordinaire, paske Oh, merci. Reyèlman, li jwe wòl danbasadris la trè byen, e l kominike, li atikile nòmalman misyon ke doktè Desrosiers pral pale avèk nou menm de pwojè a la. E Jean-Claude, travay ke w fè, mwen se mentor m ou ye, paske m toujou ap swiv, èske w konprann? E menm jan Jean Baptiste te di Jezi, m pa menm di pou m delye la courroie de tes souliers. Ou konprann? Se mentor w ye de travay ke w fè nan kominote a. E m toujou bat bravo pou sa, e sa fè m toujou sipòte nan kèlkeswa aktivite ke w ye depi lontan, e n ap priye Bondye pou ke sa kapab fèt, trè enpòtan, reprezantan nou, nou si e sèten sa kapab fèt. Mesye, madanm, nou anbake nou nan yon kanpay ki ekstrèmman enpòtan pou ke nou kapab sovgade kominote nou an, pou nou kapab gen, pou moun yo kontinye viv toujou, pou nou pase, e nou kapab di pon sa a, pase lamè wouj sa a ki devan nou an, èske w konprann, ki se covid 19, e ansanm, wè nou met tèt nou ansanm, e True Alliance Center, HAU, ke w konnen m pote chapo, m reprezante Immigrant Family Service Institute, Doktè Gabo ki pa gen opòtinite ki avèk nou menm, pou n ap kontinye priye pou li menm, pou n priye pou fanmi an, paske kounye a la a, y ap bay dènye omaj avèk manman yo an Ayiti. Alò, nou reprezante IFSI osi. Alò, nou kontan pou n kapab melanje tout sa ke nou genyen ansanm avèk medya, avèk ou menm, avèk pastè Desrosiers e Betty, pou n kapab pwopaje mesaj la, pou n di moun yo, ann met tèt nou ansanm pou ke nou kapab kwape. Ou konprann? An nou kwape viris covid 19 la. Ann rele chalbari dèyè l, paske l pa ka rete. Alò, se travay sa a ke n ap fè, e m kontan m kapab la avèk nou menm aswè a. Amen. Amen. Mèsi anpil. Ou te sonje kesyon deja, Reveran Mirlande. Sepandan, m ta renmen petèt ba moun yo yon lejè ti bwosaj. Istorikman palan, nan lakou Massachusetts, patikilyèman nan vil de Boston, se te dè ajans etranjè ki te konn ranmase kontra an maintes fois, epi lè fini, kounye a la, yo pase anndan nan sosyete a pran pòz ke se yo ki reprezante Ayisyen. E finalman palan, pitit nou yo al lekòl, yo atenn a dè nivo ki sipè enpòtan, e jounen jodi a la, y ap reprezante nou. Sa k fè m toujou gen yon pwoblèm pèsonèlman, lè m ap swiv kominote ayisyèn nan li menm ki pa konprann enpòtans pitit nou yo lè nou voye yo lekòl, yo vin la pou yo ranplase nou, pou yo kab kontinye avèk sèvis la, pou kab louvri je nou pi byen. Alò, m ap di mes compliments avèk depi se ajans ayisyèn ki leve kanpe, ki ap travay, ki omwen ap travay avèk gwo, gwo, gwo antite yo pa bò isit pou kapab omwen pote ba nou menm enfòmasyon ki sipè enpòtan, ki ap pèmèt ke nou rive a nivo kote ke n ap rive a la. So, konpliman avèk Everett Community Center e konpliman ansanm avèk Pastè Kiki ki kwafe l de plizyè ladan yo. So, an nou retounen a nos moutons, an nou pale, Reveran Mirlande, pale nou ti kras de kote n sòti pou n kapab rive la, paske moun yo dèfwa yo konn pa konprann angrenaj ke nou pase yo pou nou kapab atenn avèk yon pwojè, ekri l, mete l an egzekisyon, tout sa yo, m panse ke li sipè enpòtan si n ap fè edikasyon de popilasyon ki kapab konprann lesansyèl de batay sa a pou yo jwenn fon nan aktivite piblik sa yo pou yo pote l, pou yo kapab pase an egzekisyon pou yo ede popilasyon. Mèsi Jean Claude. Nou kapab di pou nou kapab bay yon, nou kapab di wi. Nan yon sans nou kapab di se yon fason ke de fason entansyonèl, sitou nan sant kominotè ayisyen nan Everett, kote nou toujou, nou toujou di l, nou se yon konvèsasyon nou toujou genyen avèk menm avèk de kolaboratè, konvèsasyon tou m toujou genyen tou avèk Reveran Fleurissaint, yo konnen sa lakay mwen, m toujou ap batay pou otodetèminasyon, otodetèminasyon dè Ayisyen, otodetèminasyon pou òganizasyon ayisyèn, otodetèminasyon nan, non sèlman nan isi yo, nan, sètadi pou nou pa toujou ap trennen dèyè yon lòt òganizasyon mè etranjè. Paske òganizasyon mè etranjè yo ki resevwa, ki chita sou dè milyon e dè milyon de dola, ki ap resevwa 500, 600 mil, you know, epi ki ap jwenn li de fason kourant, Se dada pa nou yo itilize, se statistik nou yo itilize, se non nou yo itilize, se isi nou yo yo itilize. E ce sont des organisations ke m rele tou òganizasyon, paske m ka di tèm sa, m ka di se sant kominotè, se nou menm ki vin avè l. Kote, sitou nan kote blan, nou bay li anpil, nou pote l anpil. E ma se yon bagay m kapab di an pasan, sètadi ant parantèz, kote ke ou pral kòmanse wè li vini nan langaj rechèchis yo. Moun k ap fè rechèch yo, nan Tufts, nan Harvard, nan lòt kote ke nou abitye mete l, kote ke nou toujou detèmine yo. Òganizasyon blan yo ki toujou ap pran nou swa anba zèl yo, men an reyalite se sou non nou y al pran fon an, ki toujou, nou toujou anba yo, nou pa vle site des exemples la, men nan Dorchester, et etsetera, etsetera. Nou rele yo des organisations, jan m di an anglè an, white-led organizations. Òganizasyon dirije pa blan, menm lè sa twò dekouvri, yo konn pran yon nwa, oubyen moun nan se son ayisyen, se son nenpòt sa, yon espanyòl. Yo mete kòm kowòdonatè ò direk, e menm direktè, men se devan yo mete l, men an reyalite, se yon òganizasyon oubyen ki dirije pa blan. Ok? Donk se yo ki lead, white led organization, an opoze a immigrant led organization. Sa vle di ke immigrant led lan, sa vle di kreye pa imigran pou imigran, se pa yon pwototip ki devan li reyèl. Ok? Donk kote nou di ke sistemik, son fòm de sistemik, rasism sistemik ki egziste. E se pa sèlman ou wè l tou, paske ou wè l tou menm nan kominote nou an, si w ap gade nan kominote afrikèn amerikèn nan, an jeneral, patikilyèman isit, pa tèlman gen anpil òganizasyon jistis sosyal nwa nan domèn sa a de sèvis, nèspa? Donk, ou toujou plis wè l konsa. Donk, se yon bagay ke n ap lite lontan pou li menm, non sèlman lite an tèm pou sa, m pa gen pwoblèm avèk òganizasyon blanch yo. M pa gen, m toujou di l, m kwè yo ka ale, m pa gen pwoblèm a Mira. M kwè nou te gen konvèsasyon tou, Jean-Claude, a yon sèten pwen. M pa gen pwoblèm avèk yon seri de òganizasyon k ap advoke pou imigran. Avoka ki blan, k ap avoke pou imigran ki chita sou dè milyon. Men gon pwen ki rive, il fo ke yo menm yo lache bebe a. Èske ou konprann? Aprè tan dane, olye ke pou yo toujou kenbe l ap trennen, epi ap lage ti myèt. Pwoblèm nan se ke nou aksepte myèt yo pandan dè tan e dè tan, e nou aksepte ap trennen paske nou panse se yo k ap rive. Donk, men nou kapab di gen de bagay ki pase paske nou trè ouvè. Nou rive tou nan yon peryòd de tan konnen aktyèlman kounye la, kote ke anpil efò pa bezwen fè pou ta soti anba, m pa di pa soti non, toujou ka kolabore, men soti anba titèl ces grandes organisations. Sa m vle di pa la? Anba titèl la, sa vle di ke kote ke se toujou n ap trennen pou li kapab kolabore, yon òganizasyon sa gen dwa menm ajan fiskal. Ou pa gen pwoblèm pou sa si w vle. Pa egzanp, Sant Kominote Ayisyen, nou deside nou pou ajan fiskal. Si n vle anrejistre, nou ka fè l. Non, nou di bon, pou nou gen 5 an d'existence, nou pral fete 6 an la, n'est-ce pas, le mois, c'est-à-dire à la fin de ce mois, la semaine prochaine, le 25. Tan avèk sa k ap mande pou fè administrasyon, pou fè bidjè, pou fè yon seri de bagay, li plis fasil pou nou pou nou genyen yon ajan fiskal. Men se pa li k bòs nou. Èske w konprann? Se pa li, se yon òganizasyon aparantyè ayisyèn. Donk, nou deside nou di ke nou first, premyèman, il fo ke w gen detèminasyon sa lakay ou, yon otodetèminasyon. E otodetèminasyon sa kounye an pou kapab etabli w e enpoze w ladan l. Donk, m kapab di se nan kontèks sa. Donk, lòske COVID frape, tout moun kapab konnen, nou kapab fè istwa la. Sant Kominote Ayisyen pa t resevwa yon peni de pèsòn, ni de fondasyon prive, ni de leta lokal, ni de anyen. Nou ka di yon moun, jis al sou paj Facebook lan, pou kapab wè l, remonte a fevriye ou mars ou avril, yon bagay kèlkonk, je m'en souviens plus. Nou fè yon, m di, ebyen, ok, nou pral mete kaka chat deyò. Nou pa ka di gon si gwo pandemi konsa, des millions et des millions de dollars ap pale de Boston, de Everett, de tout kote, ou konprann sa m di w, nou gon kominote k ap soufri, epi pa gon òganizasyon, pa youn, pa gen yon òganizasyon lokal, sètadi ki genyen. Men nou kapab di, men nou, pou n fè travay la, m kapab di l, m pa konn si l va pèmèt mwen di l, Lè pou nou kapab ede de twa fami ki pou te bezwen, e sa je vais le dire, sa son temwanyaj. Se IFSI ki vini a notre secours. IFSI di, ebyen, p ap ka gen anpil, men ou ka ede kèlke fami ki dan le bezwen, men sa, men sa. Nou kapab di, premye sipò pou kominote ayisyèn nan, nan Everett ki vini ba nou pou nou sipòte, se de IFSI. Moi, je tremble là. Tout sa, moi, je parle et tout sa m ap tresayi. Une organisation ki deja piti de par li-menm, men ki byen òganize, e men ki ap devlope nan yon espri filozofi d'inite et de collaboration. Collaboration. Se te, se IFSI, Doktè Gabo, ki m kapab di ki bay, sa vle di semans lan, ki depoze seed lan. Epi, Doktè Gabo di, men Mirlande, sa w di a se sa, se, epi nou jwenn de fanm ki kote nou kanpe vrèman, m di a m jwenn yon moun ki vrèman lide l yon ti jan menm jan avè m, ki vle oto, sètadi otonomi an. Mwen monte sou Facebook, mwen fè yon town hall. Kote n ap atake pwoblèm kominote an sou Covid. Doktè vini sou li, nou kòmanse, li an anglè e l an kreyòl. Ouvèteman. M pale de Boston, vil Boston ki pa bay sa pou yo bay. Mwen pale de vil Everett la ki pa bay anyen ditou. Dikou, tout politisyen kouri monte sou Zoom nan. Yo pa ka jwenn paske yo pa t gen link lan, yo rele ap rele nan telefòn, batay, te gen menm apre apeprè 7 administratè vil Everett la ki kouri monte, senatè, mè, direktè de kominikasyon. Tout monte paske m ap mete bagay la, donk m di nan mitan pandemi. Zoom nan al gade l. Je te dis la vérité. Al gade l. W ap wè l. Kote ke nou pale, nou fè 2 zè de tan. Kounye a, lè mè a pa ka monte a la dènyè minit, l ap eseye monte, li di ba l yon chans. M di nou fini, li di ban m yon chans fò m pale, paske w voye monte sou mwen. M di m pa voye monte, m di je dis la vérité. M di jiska prezan, je n'ai reçu, nou pa reçu un penny nan mitan yon pandemi. E nou kapab di se a pati de la, sipò, soutyen kòmanse rantre. Alò, fò bebe a te kriye. E n ap travay. E n ap travay, n ap travay, n ap travay. Donk, kounye a, pandan n ap travay, travay nou pale de pa yo menm. Tout moun ka wè. Youn nan filo, nan filo, pati de filozofi Sant Kominotè Ayisyen, se ke, se pa sèlman, li, mwen vin avè l paske antan ke mwen menm ki deja abitye a travay Leta, ou konnen, ou konprann sa m di w, m se fasilitatris dwa, dwa sivil pou Leta, avan sa, se mwen menm m t ap dirije tou kontra pou Leta, kontra federal e kontra state. Sa m konn, se bagay m konnen byen. Est-ce que tu comprends? Donk, mwen konnen sètèn choz, kote ke, ki nesesè pou fè, kote ke filozofi m, se ke m toujou rete, lè m di tout moun sa tou. If it's not written, it didn't happen. Kounye a nan tan sa, if it's not on social media, if you don't have a video, if you don't have pictures, you didn't do it. E tout fondatè se sa y ap gade tou. If it's not there, it doesn't exist. Se sa k fè menm a tout moun ap kolabore, m di, I need screenshots for this. I need this for that. I need this for that. Paske se sa k pou ke bon kounye a, li pa yon sipriz. Lè yon moun di ke bon, se yon li surprenant. Sant kominotè ayisyen, vrè, fenk vini, apèn 6 ans d'existence, des choses que nou akonpli. Li klè. Donk, cela veut dire ke moun yo wè travay la. Epi gon transparans. Nou resevwa yon kòb, nou di men konbyen li ye. Poukisa yo bay li? Est-ce que tu comprends? E poukisa? E moun ki ba ou an tou, li gen tout bagay, li gen tout reçu, li gen tout foto, li gen tout this, li gen temwayaj, li gen tout bagay ki nan men l. Mentnan pou tonbe avèk a grant sa a, naturellement, nous remercions le Seigneur parce que moi, je suis croyante, donk mwen toujou di gras Bondye tou, n'est-ce pas? Melanje avèk etik nou e jan nou fonksyone e transparans nou. Nou kapab di, yon lòt bagay ke nou fè tou ki bon, patikilyèman lè nou te kòmanse e apèn ke nou resevwa fon, nou kreye sa yo rele yon, ke m pa, ki pa janm, ki pa janm egziste an reyalite, pa gen òganizasyon k ap vle fè sa, ki enterese a fè sa. Nou kreye yon watchdog. Ki watchdog? Premye pi gwo grant ke nou resevwa, nou kreye yon ki watchdog. Nou pran tout, menm omwen 4 city councilors nan vil Everett lan, senatè nou, 3 manm nan sant nou, n'est-ce pas, ou konprann? Epi d'autres personnes dehors, nou kreye ki watchdog ki pou watchdog nou sou grant lan, sou lajan an. Sa vle di ke yo pa mande nou pou n fè sa. Nou pran, nou di ke kounye a nou yon gwoup endepandan ki pou nou bay kont randi. Nou kreye l. Epi se apati de la kounye an, epi tout travay n ap fè pibliye, epi l vin fèt. Mentnan pou n tonbe sou grant sa a. Lè e donk grant sa a vin parèt, li vin pibliye. Epi bon, m te di ke bon, nou jèn, se vre, ou konnen grant leta se pa bagay ki fasil. You know that. Se pa bagay ki fasil. Men nou di ke, men sa k sove nou kapab di, tout, prèske tout travay sa a, Reveran Fleurissaint, right? Nou te deja ap fè l. Sa vle di ke nou pa t gen grant pou n fè prevansyon COVID-19. Men si w moun al sou paj Facebook nou, nou t ap fè l gratis, ti cheri, paske se sa nou fè kòm Ayisyen, right? Nou fè l. Nou, radyo, ou bay enfòmasyon san w pa resevwa anyen. Donk nou fè l. Sa k fè nou fè l, e sa nou di moun tou, nou fè l paske nou oblije fè l. Si nou resevwa resous la, e nou sipoze resevwa resous la, l ap ede, men nou oblije, nous sommes obligés de le faire. Donk, letan ke grant sa a te pibliye, nou kapab di prèske an jeneral tout sa yo mande nan grant la, nou te deja fè l. Board nou genyen brezilyen, fiscal agent nou se espanyòl, nou gen ayisyen, donk li son melting pot. Or, grant sa a, se yon grant ki ekstrèmeman difisil, paske grant sa a ba nou 6 vil sou responsabilite nou, Boston, Revere, Lynn, Chelsea, Everett. 6 vil, epi 3 popilasyon, ayisyèn, espanyòl e pòtigèz. Donk, yon tach trè difisil. Ok? E pou n fè videyo nan 3 lang. Ok? Donk, ou ka imajine, se yon tach, nou kapab di, monstrez pou n te kapab fè. Kòman n kapab fè l? E nou sòm peti. Se kòmsi m ta di w, yo ba w yon tach ke w konnen ke w pral, ke w p ap ka fè. Men Bondye te deja nan, nou te deja gen estrikti lan. Epi se konsa, te gen prè de, se yon grant de 600 mil epik de dola, ok? E yo te gen 140 òganizasyon, 140 òganizasyon aplike pou grant lan. Yo chwazi sèlman 20. E nan 20 yo chwazi nou. Pou yo ba nou yon grant de 40 mil dola. 40 mil dola. E yo, ke yo divize, paske se 600 mil epi, ke yo divize a 20 òganizasyon, e 140 òganizasyon aplike. Donk, ke yo divize, epi yo, tout pa, nou tout pa resevwa menm montan, hein. Epi yo divize, Brockton resevwa, chak, sètèn vil resevwa, epi sètèn vil resevwa pou mete kèlke vil ansanm. Pa egzanp, nou menm, nou responsab 6 vil, enklisivman Boston, etsetera, etsetera. Dakò? Donk, se kon, 6 vil. Boston, yeah, Boston, Chelsea, Lynn, Revere, Malden, Everett. 6 vil, 3 lang, 3 kominote. Kominote espanyòl, kominote pòtigèz, e brezilyèn, e kominote ayisyèn. Dakò? Donk, kisa nou fè? Donk, nou deside estrikti la, nou pale trè byen, nou di, ebyen, ok, se byen, sa nou fè. Nou pa tout kote. Donk, nou di, si n ap pale, ok, si yo ba nou responsab Boston, nou pa oblije retounen revil, nou pa oblije desann Boston. Byen ke nou desèvi Charlestown, ki pli prè nou, avèk East Boston, ok, kote ke nou gen lòt òganizasyon nou fè konsè avèk yo, men si y ap pale de responsabilite de Boston, isi, HAU, otan ke je sache. Donk nou di, ebyen, non, an nou kolabore avèk òganizasyon deja enplante, nèspa, paske nou fon sèl. Epi se konsa, nou kolabore avèk IFSI, HAU, Pastè Fleurissaint, li menm ki deja gon kolasyon djanm, ki deja kanpe, ki gen, ki lejitim e ki genyen kredibilite. Tu comprends? Pati nan sa tou mande nou pou nou kolabore avèk kominote de fwa yo. It's a done deal. Mwen son pastè de kote pa m, de kote non, pastè Fleurissaint li menm, li son, li jwe yon wòl enpòtan nan asosyasyon dè pastè. Pa oblije al frape pòt moun, non, se deja fe. Kominote pòtigèz lan, nou gen 2 manm bòd nou ki deja brezilyen, san ke nou pa t konnen deja brezilyen, e nou te deja genyen kontak brezilyen. Nou gen yon zanmi ki, bon, nou ka rele zanmi, paske se yon zanmi m li ye, men pwofesyonèlman ki trè koni, trè respekte nan kominote, non sèlman nan kominote brezilyèn nan, men an jeneral, ki direktris pwogram kominotè nan CHA, ki fè sante, nèspa? Ke m konnen trè byen, plis de 25 an d'amitye pwofesyonèl. Nou konekte avè l, nou di, n ap foure l ladan l. E bon, ki vin fè an tou, nou kreye yon komite de prèske de 25 moun, interns, m elaji ladan li. Epi kounye a nou vin di, bon, kijan n ap estriktire l pou afè, epi tou pou afè medya, tout bagay sa yo, ki moun ki byen chita ladan l, Pastè Fleurissaint, kolaborasyon Boston an. Ou konprann sa m di w? Donk nou pa oblije ap frape pòt Jean-Claude, pòt this, pòt that. Donk gon sèl kolaborasyon k ap teke sa pou li menm. Mwen menm sa m kapab fè se panse, reflechi e nan estrikti la ansanm avèk Jamila. Epi nou di mentnan il fo ke nou kapab gen yon moun ki pou responsab kanpay. Tout moun konnen Mirlande, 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 tout moun konnen menm Granger, yo di konsa, we know you, you know you. M di non, nou bezwen, se pa toujou Mirlande, Mirlande. Nou bezwen yon anbasadè ou anbasadris. Donk lè m pale a bòd la, nou di bon, ann tcheke pou n wè. Epi, se te byen vit, nou di, men se si. Nou te gentan ap konnen de Betty Bella Lemay. S on enfimyè, li s on non sans pa l tou, s on sòt d'influenceuse, paske li gen yon gwoup moun k ap suiv li, e moun sa yo, se son de moun ke nou vle reach ki pou pran swen, ki pou pa afekte. Ou konprann sa m di w? Li gen konesans, li s on enfimyè, e anplis, nou te gentan wè tou ke li te sibi covid. Donk, ki moun ki pi meyè byen plase, ki kapab di, ki kapab bouch pawòl, pòt pawòl pwojè sa a? E non sèlman pwojè sa a, m ta ka di nenpòt pwojè ke yon moun te kapab genyen sou covid-19. Tu comprends? Nous pouvons faire des choses, kòmsi ta di w ki nan, yon moun kapab fè des choses ke ou kapab, men il faut que youn nan bagay ke nou vle aprann, se ke lè w deja gen yon talan, oubyen w gen moun ki konnen, ki kapab nan kominote a, yon sèl moun pa oblije fè tout. Ou chache moun ki kapab la, ki gen kapasite a, paske travay, se travay la, se pa ou menm, se le travail. Epi, bon, nou kolabore avèk dòt kolaboratè, kòm nou di, nou pran yon kowòdinatè espanyòl, yon òganizasyon espanyòl ki pou, paske nou pa ka di nou konn kominote sa. Dayè, se yon bagay ke mwen kont li, pou moun ap pale pou nou. Donk, si m preche l, fò m pratike l. Nou pa di, nou pral, nou, non, nou di, ebyen, n ap kolabore avèk òganizasyon espanyòl ki nan teren an, ou konprann sa m di w? Epi nou pran yon kowòdinatè espanyòl, ou konprann sa m di w? Epi nou kolabore avèk yo. Nou pran, pa yon kowòdinatè espanyòl ki jis vin travay pou sant lan, non. Nou kolabore a yon òganizasyon ki bay yon kowòdinatè e moun sa, ou konprann sa m di w? Nou, epi, e ansi de suite. Epi nou kreye, epi nou divèsifye l. Avan menm nou te gen grant lan. Ok? Ke nou t ap menm aplike pou grant lan. Nou te gentan fè yon atelye pou 8 jèn nan sant kominotè nou an, nan pwogram after school nou an, avèk MIT, ki te fè 8 semèn ap antrene nan yon atelye pou yo fè, sètadi, kont covid-19 nan. Aprann ki sa l ye, nan tout sans, e vaksen an tou, epi pou yo kapab, san nou pa t konnen ke nou t ap jwenn, nou ta pral ni aplike pou grant. Nou t ap prepare, paske n ap fè travay kominotè. Donk, timoun sa yo, nou te prepare yo pou yo te kapab ankouraje paran yo, paske les enfants maintenant sont des influenceurs par rapport à leurs parents et à with their peers, right? Donk, nou prepare timoun sa yo. Donk, de surcroît, timoun sa yo, lè n ap fè grant, nou tou rantre yo, yo menm tou kòm des jeunes ambassadeurs ki yo menm tou rantre nan kanpay lan, ki rantre nan bidjè, et cetera, et cetera. Alors, voilà l'histoire de ce projet. Trè byen, byen devlope e m panse ke gen anpil limyè ki pase la. Ben, an nou kwape l kounye a la tout bon. E pòtpawòl la, se avèk li menm ke nou pral adrese lapawòl, ki pral ba nou ti detay. On tchotcho! Se pa anyen ke li ye. Paske lè m ap tande pale de 40 000 dola pou divize an 3 òganizasyon, se yon tèt chaje ke li ye. Men sepandan, li gen yon objektif, li gen yon rèv byen detèmine ke l ta renmen atenn. Alò, an se moman la, Betty li menm pral ba nou zouti a, kouman ke l pral egzekite, kouman l pral pase an aksyon. Betty, Alò, Jean-Claude, avan w ale, Jean-Claude, e pa separe antre 3 òganizasyon konsa, non. Paske nou menm nou la, True Alliance Center, nou HAU, IFSI, APENA, Media, ou genlè bliye sa yo. Ah, non, non, se yon wont pou Boston. Yo pa te mete Boston nan pil sa. Men rantre sou Betty Bella aprè, men se yon bagay nou pral tounen sou li, sou sa ki trè enpòtan. Se yon konvèsasyon tou, li kolosal. Men se yon bagay ki trè enpòtan. Nou pral tounen sou sa tou ki trè enpòtan. Sou montan, epi sa l senbolize, epi kisa tou ou kapab fè. Allez-y. Betty, manch lan long wi nan men w lan, ou mèt ale. Bon, fò mwen di w mwen byen ankadre, mwen byen antoure, donk travay la li pa osi difisil pou li fèt. Men, Reveran Mirlande byen eksplike w bi pwojè an, bi kanpay nan. Alò, wòl mwen mwen menm, se itilize platfòm mwen, itilize eksperyans mwen, non sèlman pèsonèl, pwofesyonèl tou, epi pa rapò a sa ke mwen, sa eksperyans ke mwen fè e sa ke mwen obsève tou. Dayè, tout bi kanpay nan, se pou mete yon klète sou kòman ke kominote nwa yo afekte pi plis, se kominote nwa ki sibi pi plis, se imigran yo ki sibi pi plis. Donk, aspè sosyal sa, li te trè enpòtan pou nou fè kominote yo konnen. Paske, an nou di, an nou serye, nou ka chita, tout moun chita, lè pandemi an frape, tout moun jis chita, yo ap gade nouvèl, yo ap gade ravaj ke li ap fè, men pèsòn moun pa vrèman gade kòman mwen menm, kòman mwen menm pèsonèlman, kòman li ap afekte m, kòman li ap afekte fanmi m, oubyen kòman li ap afekte kominote m. Tankou tout moun jis wè globalman sa ke kovid ap fè. Men kanpay sa vin vrèman mete on limyè e fè moun wè, ok, ou gon wòl nan kominote w, nou se Ayisyen, nou se imigran, donk kanpay sa vin vrèman pèsonèl a kominote pa nou an. Donk, wòl mwen, pou mwen tounen sou li, se itilize platfòm mwen e pase mesaj, pase dè enfòmasyon, patisipe nan table ronde yo pou nou pale avèk dè envite, pou nou pote dè pwofesyonèl vin, tankou pou nou brase lide pou konnen pou ki rezon, pou ki rezon nou, tankou nou tèlman pa ka jwenn menm kantite, pa swen non, menm kantite resous a lòt kominote. Pou ki rezon ke, lè nou mete fi, pou ki rezon ke fi afekte pi plis a pandemi an. Donk, nou vin pote yon ti klète nan pataje enfòmasyon e nan chita tou, chita pale de eksperyans pèsonèl nou, ki vin fè moun vin santi yo plis ka retwouve yo, alò, nan kanpay nan. E donk, mwen di, mwen se anbasadris nan, mwen se pòtpawòl lan, yo ka mete vizaj mwen a pwojè a, men depi m pale, m toujou di tout moun, nou tout se yon anbasadè, nou tout dwe konnen ke nou jwe yon gran wòl pou nou eseye konnen tout sa pou nou fè. Alò, nou jis vle bay enfòmasyon e edike kominote an nan mete de pratik pou yo fè sa ke yo dwe fè, nan swiv tout sa ke, tout konsiy ke depatman sante, paske wi, m gen dwa, mwen se yon enfimyè, nou gen yon kolaboratè ki doktè, physician assistant, avèk tout lòt òganizasyon ki kolabore nan pwojè yo, men gen konsiy ke CDC gen sur plas, depatman sante gen sur plas, donk nou menm nou reinforce, nou ranfòse sa yo pou nou fè moun yo konnen byen nan lang nou. Paske nou konnen avèk lang pa nou, lè w ap pale avèk kinan w, kòm kapwa, lè w ap pale ak kinan w, w ap pale nan lang matènèl ou, moun ka plis konprann ou, then yo ka plis pratike sa ke ou enfòme yo. M ta dwe repete konsiy yo, wi, Jean-Claude. Wi, li pa ta move, non. Alò, li baze vrèman sou mete anpil anfesis pou moun yo konnen pou yo sipoze lave men yo, sipoze evite ale nan foul, grand foul, kenbe distans sosyal toutotan ke yo kapab, li trè, trè enpòtan. Mete kachnen, ou pa kite lakay ou san kachnen w nan kèlkeswa kote ou prale, ou gen kachnen w, epi lè w pa santi w byen, oubyen w te santi ke w ekspoze, se pou w ale pou al teste, pou konnen ke si ou ratrape viris nan. Donk, pa rapò a tout, chak semèn gen table ronde ki fèt, ke se an kreyòl, ke se an pòtigè, an espanyòl, pou chak kominote sa yo ki enkli, ki fè pati de kanpay sa, de kominote ke nou ap pote enfòmasyon sa yo bay, pou nou asire nou ke nou reponn a plizyè de kesyon ke nenpòt moun nan vi, nan nenpòt vi òdinè yo kab gen kesyon epi ke yo pa gen moun ki la pou reponn li pou yo. Donk, platfòm nan te toujou ouvè pou sa e mwen menm tou mwen patisipe, pote patisipasyon m e konesans pwofesyonèl pa m pou m ka edike kominote a. Trè byen, e ban m tou ba w yon teyori ke w kapab itilize paske nou fè apeprè de yon pwogram pandan 6 a 7 mwa nan Radyo Concorde, paske lè sa a nou t ap panche sou twa eleman, youn ki te gen awèvwa avèk lèzeleksyon, lòt la te gen awèvwa avèk kovid 19. Epi nou detèmine yon teyorèm ki rele, kouman sa, alò, se yon teyorèm ki soti de la part de Julio ki di konsa ke, le mot m'échappe, wi, men misye di konsa ke se kòmsi ke sa se twa kòmandman ki egziste. Se twa teyori ke moun pa dwe pote neglijans ditou otou de yo menm. E twa teyori yo, se sa se, nou te konn di konsa, asire ke w toujou lave men w, asire ke w mete yon kach ne, e asire ke w kenbe social distance lan. E sesi, menm avèk vaksen an ki vini an la, nou remake ke yo di nou, peu importe les circonstances, pa bliye, bon, misye te rele yo la Trinite, ok? Se pou sa ke nou te rele la Trinite, paske nou vle kwè ke sa sipè enpòtan. Sepandan, Betty, gen yon bagay ki ap afekte nou, li antre nan kesyon de kilti. 99 pousan Ayisyen kwè ke si viris sa a pa touye pèp ayisyen an Ayiti, sela ve di ke yo menm se kòmsi ke yo mete, yo transpoze yo nan lespri peyi Dayiti, ke se an Ayiti ke yo ye, malè a p ap rive yo tou pa bò isit. E se konsa ke l gaye pa anpil anndan vant sosyete nou. Kisa ke nou pral fè pou nou montre moun yo separasyon kiltirèl sa a, fò yo pa kite l anpòte yo pa bò isit Ozetazini, pou pa vin viktim? Alò, wi, se sa alò. Se la vrèman ke wòl nou enpòtan nan kanpay sa. Se sa k fè n ap preche sa yo. Pou fè, pou, kòm ou fè referans a Ayiti, mwen sot vrèman choke le fè ke mwen gade, mwen wè kanaval ki fèt ann Ayiti. Pa pou mwen pran pati politik, m p ap politize echanj ke n ap fè an, men li te klè. Pou rete pou wè nan tan pandemi sa, kote ke tout moun debake an foul pou yo ale patisipe nan yon evenman konsa, li trè biza, li fè m pa ka jis, m pa ka, I cannot grasp my head around it, to say it in, to better state it. Donk, fò moun yo konnen ke viris la, li gen dwa, byen, gen lè sa k fè, fò m ta di, sa k fè moun yo sanse panse ke yo tankou, kòman m ta eksplike sa, ke li pa ka fè yo anyen, yo bliye ke viris lan afekte chak moun diferan. Chak sistèm iminitè moun diferan de yon lòt. Donk, yon moun ki frape, li gen dwa pa gen sentom grav, li gen senptom kanmenm, wi, li gen dwa pa sentom grav ase pou fè li malad, epi konsa tou yon moun li frape li sou 2, 3 jou, aprè ke li enfekte, moun nan gravman malad e li ale lopital. Donk, fòk yo konnen ke yo pa dwe jwe avèk viris lan. We're not exempt, yo pa exempt. Yo sipoze swiv tout sa ke, ki rekòmande pou yo fè. Paske viris lan, menm si w te genyen l, Jean-Claude, aprè 3 mwa, ou ka ratrape l. Ok, ou ka ratrape l. E sitou kounye an gen plizyè varyant, sa vle di li vini nan diferan fòm, e lè w ratrape l dezyèm fwa, ou pa konnen ki efè li pral fè sou ou, kòman li pral reyaji sou ou. Alò, m panse ke se paske, quand il s'agit de Haïti, byen ke pa twòp rechèch ke m fè sou sa, men tankou yon kote ke yo ap, si n ap konpare Ayiti a lòt kote ki gen anpil va e vyen, anpil touris, li mwens ann Ayiti. Donk, viris lan ka, li ann Ayiti, li pa pwopaje osi rapid ke nan lòt peyi yo. Men sa pa vle di ke viris lan pa la. Donk, moun yo pa dwe pran, fè neglijans. Yo pa dwe fè neglijans, se pou yo toujou pwoteje tèt yo. Ok. E sesi, m ta va lanse yon SOS tou rapid, depi se Ayisyen ki ap sòti pa bò isit Ozetazini ki pral ann Ayiti e ki pral la ouvri kò yo, e ke yo menm tou fò yo pran sipè prekosyon paske y ap retounen isit Ozetazini e yo pa konn kisa ke yo kapab ranmase, ke yo kapab retounen ansanm avèk li. Alò, kòm on di, bagay kanaval sa se yon tèt chaje ke l te ye la, paske ou ka imajine w gen anpil dyaspora ki te desann, ki al nan mouvman de foul sa, bain de foule sila sa, y al retranpe yo, e malè kapab pandye sou yo menm. So, n ap pral kwape l. N ap pral kwape l, e etap yo ke nou pral mete an egzekisyon, kisa ke yo pral ye? Donk, Se edikasyon pou kòmanse, se enfòmasyon pou kòmanse, se pratike sa ke nou dwe fè yo. E nou ap vrèman ankouraje sa ke CDC e Doktè Fauci tout ap rekòmande, vaksen an. Paske se sèl vaksen an, non, si m ka panse, ki ka pote yon. N a fè vaksen an non lòt lè. Non, m pa pral vaksen an. Donk, non, non aspè pwofesyonèl, non pwofesyon, ou konprann, nan medikal, etan de nan domèn medikal. Ou konnen m poko ka pale de vaksen an kounye a. Egzakteman. Donk, se vrèman ranfòse sa yo, Jean-Claude. Mwen ta renmen, Betty, Jean-Claude, mwen ta renmen Betty, Bella, jis yon ti rektifikasyon nou te ka fè pou Jean-Claude. Byen ke an jeneral, quote unquote, Trinite an, se sa ki plis kouran. Men quand il s'agit de pwojè sa, spesifikman, li genyen 5 tenets ki trè enpòtan ladan l. Donk, Betty Bella, si w te kapab raple nou 5 tenets pou pwojè sa, 5 tenets ki ekstrèmeman enpòtan, se li menm ki tout kanpay lan. Vwala, se sa, se lave men, kenbe distans, mete kach nen w, pa ale nan foul, epi teste si w pa santi w byen. Se sa yo ye. Lòt mwa pwochen, n a adisyone vaksen. E youn bagay, alò sa m te vle ajoute, alò, Betty, anbasadris la pale de edikasyon ki ekstrèmman enpòtan. E mwen se yon edikasyon de baz li ye. Basic instructions. Se menm jan lè n ap pale yon moun de la Bib, m di w se basic instructions before leaving earth. Se pa vre? Se sa m bagay ladan l, wi. Se son des instructions de base ke l genyen pou rann trè posib, paske nan biwo mwen, m gen 4 lòt moun ki nan biwo a, men m genyen kach nen mwen, m gen mask mwen. E m gen 2, m gen yon lòt ankò. Tande byen, wi. M menm mete double mask. Paske m gen 4 lòt moun ke de tanzantan nou gen kèk entèraksyon e ki fèt. E si yon moun rantre nan biwo a, l pa rantre an mask, menm kote a m gen bwat mask, m di, n ap di sa paske Etcheyu ba nou kèlke bwat. Jean-Claude gen kèlke bwat, Jean-Claude, Etcheyu ba nou tou. Ok? Nou mete la, de moun nan parèt, non, non, m gentan lonje 3 mask, 2 mask ba li. Pou l mete avan menm ke nou antame yon konvèsasyon. Paske nou gen anpil trafik k ap vini de konpatriyòt nou yo ke yo bay opòtinite pou kite fwontyè, pou rantre pa bò isi, pou n asiste yo nan kesyon e dimigrasyon, tout aspè sa yo. So, nou oblije e nòmalman egzèse tout mwayen sa yo pou n kapab kwape, se pa vre? Pou n kapab frennen viris kowona a. Wadner Pierre toujou di, se ke kowona se yon madigra ki genyen yon movèz mask. Nou ap mete yon bon mask nou menm pou n ka kwape l. Alò, se konsa ke l ap pase mesaj la pou n pèmèt ke nou kouri dèyè kowona. Osi senp ke sa, Jean-Claude. Osi senp. N ap adisyone tou de bagay ke n ta renmen adisyone. Nou, si ou kapab remake, m pa konn si w remake, petèt kòm envestigatè ou jounalis ke w te kapab fè, e nou di ke, e sa k fè tou ke nou kapab di grantors nou yo satisfè de travay ke n ap fè, nou pa jis fè yon kanpay one size fits all. Nou pa jis fè yon kanpay, tout moun ka di ke ou pale, y ap pale de ou fè, ou pale de di moun pa met, pa fè si, pa fè sa, epi sa se kanpay, non. Sa se yon kanpay ki ba nou anpil travay, anpil kowòdinasyon, paske li pa yon, nou kopye, kopi sa nou, non. Nou fè l de fason trè estriktire e osi tou nou adapte l. Pa egzanp, ok, pou piblik nou vle jwenn ki jeneral lan, ayisyèn nan, ayisyen an, nou fè yon videyo espesifikman ki targete pou yo. E nan videyo an, nou targete tou legliz. Paske anpil spread la fèt nan legliz tou. Paske menm woutin yo, legliz yo kenbe menm woutin yo, pa rekonèt ke nou nan pandemi. Anpil legliz, ok? Donk nou adrese sa ladan bagay ki touche kominote nou dirèkteman. Ok? E nou fè l nan 2 lang, e nou fè l osi nan 3 lang, nou fè l an espanyòl, nou fè yon videyo tou e an pòtigè. Nou rasire nou ke, paske menm nan lang sa pòtigèz lan pou kominote sa, yo pa pale menm lang. Lang nan diferan. Donk, sa vle di ke si w pa pote swen a sa, pou mete kòb deyò, pou l kapab delivre, kominote sa w p ap vrèman jwenn li. Donk, il fo ke l fèt nan idyòm ke yo rekonèt. Kominote espanyòl lan. Non sèlman sa, kounye a nou ajoute sa. Dezyèmman tou, nou genyen jèn yo, teenagers yo, nèspa, adolesan yo, yo pa reponn a kanpay menm jan a granmoun. Donk, nou anboche dè jèn ki pou fè pwòp videyo pa yo tou, nèspa, nan stil, nan mòd, w ap wè ki mwen pwofesyonèl ke gran, men nou kite, non sèlman nou pa peye yon pwodiktè gran chèf pou fè l, nou pran jèn parèy yo pou pwodui l, epi pou patisipe ladan l, epi yo menm tou yo benefisye, sètadi nou envesti nan ekonomi an. Donk, non sèlman nou envesti nan ekonomi an, donk nou envesti nan ekonomi an pou pwodiktè, nou envesti nan ekonomi an nan jèn yo, nou envesti nan kominote a pou patisipan yo. Èske w konprann sa m di w? Nou envesti pou kowòdinatè yo. Andela de sela, nan milye evanjelik ayisyen an, nou konnen tou, nou rekonèt, la, nou, ann fè konvèsasyon trè kandid. Nan milye pastoral ayisyen, le rôle de la femme li limite. Menm si w se yon pastè rekoni ki fè edikasyon, ki menm pa pastè, li pa sèlman nan milye evanjelik lan, menm moun ki pa nan milye evanjelik lan, li pa rekonèt afè fanm nan. E dayè tou se moun ki gen relasyon, donk, or, se yon kominote ki afekte, ou bezwen yo tande mesaj la. Men qu'est-ce que tu fais? Ou kolabore ak gason pastè ke w konnen ke y ap tande e ki genyen klout nan kominote an. Ça n'a rien de mal dans cela. Paske lesansyèl, se èske mesaj la ap pase e w vle l pase. Donk, piske w vle l pase, se pa ke w sot, se pa, non, tu fermes les yeux, tu dis, eh bien, ça c'est le moyen le plus important pou l pase. Nan kominote pa nou an, an jeneral, kisa nou fè? Nou pa sèlman pase mesaj lan, nou konekte tou mesaj la avèk resous. Manje, delivre manje chak dènye samdi di mwa. Resous ke moun yo bezwen pou mete l lan. Lè w ap ekri, se sa k fè nou di ou pa ka ap swiv blan. Paske lè ou menm w ap ekri grant lan pou w kapab pou mande l la, ou pa ka jis di ok y ap ba w sa, fò w kapab di men kominote m nan, pou l tande mesaj m ap ba li a, fò m ba l manje. Li bezwen manje. Si m ap di l lave men l, fò m kapab genyen 3, 4 bwat sanitation bagay pou m kapab ba li. Fò m kapab ba l yon bwat savon. Est-ce que tu comprends ce que je veux dire? Nou di ke nou fò adapte sa w ap fè a, kanpay la a bezwen kominotè lan, bezwen kominote de fwa yo, pa menm avèk kominote sekilè. Kominote de fwa espanyòl, li diferan de kominote de fwa ayisyèn. Kominote de fwa brezilyèn, li diferan. Est-ce que tu comprends ce que je veux dire? Li gen dwa pi fasil, li fasil, tout fi, ou konprann, pastè, li plis fasil. Donk, kounye la, ou mansyone ou kolabore avèk yo. Kominote espanyòl la ak kominote ayisyèn an jeneral la, kote w ap jwenn plis moun sa yo plis bezwen yo, ce sont des religieuses pou ayisyen, ou konprann, k al legliz, ke w kapab plis jwenn yo, grandèt yo nan housing yo. Tandi ke pou kominote espanyòl la ki plis afekte yo, se moun k ap fè transpòtasyon yo, epi avèk nan salon de beauté. Paske espanyòl yo al nan salon de beauté toutan. Eskize m Betty, ou se yon eksepsyon a la règ. N'est-ce pas? Men se la reyalite nou vle pale. Èske ou konprann sa m di w? Nou jwenn paske yo trè kokèt, yo, se moun yo chak semèn k al fè zong yo, kote w ap jwenn yo, se nan salon de beauté. Donk se la w al fè l. Pou kominote ayisyèn nan, si w bezwen de twa, ou vle outreach pou taxi drivers, ou pral nan restoran yo. Paske anpil ladan yo, yo pa marye, genyen tou ki pa bagay, se la w ap jwenn manje, y al achte manje. Est-ce que tu comprends? Nou adapte l. Ou pa jis di obli kaka ke nou resevwa sa nou fè l. Wi, kounye a n ap retounen sou zafè, donk m ka moutre w tout sa nou oblije fè pou n kapab fè l. Se sa k fè lè n ap outreach a kominote pastoral yo, nou pale de kòman sèvis yo fèt, nou pale de afè mikwo, e si w ap gade nan videyo a tou, sa mansyone. E n ap di Betty Bella, non sèlman li jwe yon wol danbasadris ekstraòdinè, nou kapab di Betty Bella jwe yon wol preponderan menm nan direksyon de videyo yo. Ok, donk li fè plis travay ke sa. Nou pa gen kòb ase pou nou ta peye Betty Bella, ok, pou travay ke l fè, pou kolaborasyon nou jwenn avèk Pastè Fleury, e tout sa, e tout sa, e travay, e a lekstansyon de sa nou fè, atravè kolaborasyon Boston nan de Reveran Fleurissaint, Doktè Gabo e Tcheyou, ou gen Wadner li menm ki antan kon kowòdinatè outreach kominote a ki ekstraòdinè. Donk nou kapab di, pa de ce fait, IHCC resevwa grant lan, men nou beni atravè de yon kolaborasyon ekstraòdinè, ke m panse bagay sa yo, modèl sa a ki te kòmanse depi nan census lan, ok, e ke nou pote sèman, ou konprann, Doktè Gabo, Pastè Fleurissaint, nou menm, ke nou ta renmen kontinye konsa, paske nou di fò medya yo menm, yo gen airtime pou yo peye, ok, ou pa ka mande yo pou yo fè bagay gratis pou ou. Ò, sa k te rive nou, nou menm nou te fè yon gwo erè. Nan bidjè nou, nou pa t gen oken anyen ditou pou medya. Est-ce que tu comprends? Donk, nou, men lè w vin, epi se aprè n di, wait a minute, wow. Est-ce que tu comprends? Ou oblije adapte tout bagay yo e bay yon pwodui de kalite. Men non, sou zafè, ann di pa egzanp mentnan, sou zafè fon an. Si w ap gade pou yon pwojè konsa, 40 000 dola, se myèt. Ce n'est rien. Sepandan, tann, sepandan, se pa pou di w se a kominote ayisyèn nan yo bay li nan sa, se yon fon state li ye. Ok? State la ki bay li, se 600 000 li dispoze. Alò, se pa sèlman grant sa, gen lòt grant, pa vre? Gen plizyè lòt aspè sou li, men pou grant sa an patikilye, se state la ki mete l. Men fò w konnen tou, se pa yon faz, gen plizyè faz ki pase. Gen faz li bay deja, li bay a d'autres organisations. Anpil fwa, se pa menm òganizasyon yo yo bay. Gen dwa te premyè faz ou ka te gen lòt òganizasyon Boston ki te ka resevwa pou li. Epi nan yon dezyèm faz, ou konprann sa m di w, epi yo bay tèl lòt òganizasyon. Est-ce que tu comprends? Mwen pa konn nan ki faz mwen menm nou ye, nou jwenn li an. Men, egzakteman, men lè yo fè l la, ou kapab imajine. E blan li menm, an nou reyalis, li mete l natirèlman pou yo fè l, se pou kominote de koulè yo, Or ou deja konnen sistemik rasism, sistemik inekite an, yo toujou mete pi piti. Donk nan pi piti a, yo koupe gato a, epi ou menm ou jwenn sa ke w jwenn nan. Sepandan, byen ke sa w fè, ou menm, ou toujou ap advoke pou di li pa ase. Men pandan li pa ase, li preferab ke se yon lòt òganizasyon, paske oparavan se blan yo nèt yo te bay li. Ou konprann? Se apèn si yon òganizasyon ayisyèn an t ka resevwa petèt yon 6 mil, yon 10 mil dola. Epi aprè, pafwa sa konn pase. Yo konn pafwa ou pa jwenn anyen ditou epi y ap mande w pou y ap voye flyer pou ou pou distribiye. Tu comprends? Ou konn yo te konn ap fè sa. Oubyen pran se mesaj la pou yo gratis ti cheri. La c'est un pas quand même. Est-ce que tu comprends? Epi, kounye an lè sa fèt lan, gon kesyon tou de kòman w ka jere l. Si w gon bidjè ki byen etabli, ok, tout moun ka pa ka fè 20 mil, 10 mil, 5 mil, men chak myèt yo tonbe sou yon tab, men prezans nan la e w enpoze w, e se sa ki ka ouvri d'autres. E nou kapab di se konsa nou fonksyone, nou fè l, n'est-ce pas? Donk nou kapab di ke, epi, men nou kapab di, Betty, ou ka di l, n'est-ce pas? Sa ki soti a pati de la se ekstraòdinè. M ap ba w de, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w yon egzanp palpab. Non sèlman yon kolaborasyon osi ekstraòdinè, peut-être que je suis sentimentale. Ou konprann? Paske m toujou ap pale de kolabo. M renmen l. I love it. Paske se yon bagay ke n ap kreye nan kominote a forever. M panse ke se yon pwototip li ye de kòman n ka kolabore. Kòm sa pa konn dire anpil, yo toujou di w, yo toujou, mari m toujou di konsa, se yon honeymoon an Ayiti ki pa janm dire, ou di, ou pale twò vit. Men an espere l ta dire, l ta dirab. Paske l tèlman bèl, li tèlman bon, e l ap sèvi nou. N ap sèvi nou, e si n ale pli lwen avè l, n ap rezoud pwoblèm kote ke òganizasyon kominote a pa gen sen kòb pou yo fonksyone, paske n ap fè yon feso, yo p ap gen chwa, n ap mande tout, n ap mande 1 milyon, n ap mande 200, ou konprann sa m di w? Pou n kapab, epi tout, tout moun, tout moun kapab fè l. Donk, se te ekstraòdinè, men sa nou benefisye ankò plis de li menm, e non sèlman de cette belle collaboration, men se, m kapab di l, Betty Bella, si j'en suis fière paske chak semèn, omwen pafwa 2 fwa nan yon semèn, nou fè sè konvèsasyon, mis à part de tout lòt sa ke nou fè, m di w, ou konprann sa m di w, d'autres activités, les conversations de santé, e se pa pou di w konvèsasyon n ap jis pale de sante, hein. Nou gen tout kalite gwo medsen, gwo kalite enfimyè, enfimye, gwo kalite potanta, nou pran, e nou rantre politisyen, nou rantre tout kalite kouch ladan l, sètadi ke moun nou pa t ap gen kòb pou n peye, ki pa jis vin pale. Yon lòt bagay, de lòt bagay ankò ke nou fè. Nou pa jis chak semèn jis vin pale l, nou ad, I love this, nou adapte l a tout okazyon. Premye janvye rive, nou adapte konvèsasyon a endepandans, jour de l'indépendance, e pou n fè l. Fèt premye janvye rantre, tout sa ki rantre, fevriye rantre, mwa de Black Month, nou adapte l. Non sèlman sa tou, nou adapte l tou avèk tout kouch ki enpakte yo. Espanyòl, nèspa, Ayisyen pou plis ospitalizasyon, fanm ki plis enpakte, first, lè moun ki ap travay de premye swen yo, nèspa? Frontline workers. Nou adapte l a tout kouch de moun, a jenès, a tout kouch de moun ki adapte l lan, epi nou fè l vibrant. Epi, ankò yon fwa, nou vin genyen tou lè pèsòn ke nou genyen, nou vin adapte menm a fanm, pandan n ap adapte l a fanm, se konsa nou wè yon seri de fanm enpòtan nan kominote pòtigèz vin sou nou, sètadi nou genyen Natalcia, de Immigration, you know, a Brazilian Center ki vin ladan, doktè prensipal CHA nan klinik nan Somerville vini ladan, nou entèvyouwe l, direktè, e nan tout, ni espanyòl, ni pòtigè a, ni ayisyen, e menm fransè, paske nou te genyen le plus grand spécialiste sur le vaccin ki, sètadi se li ki bay sou zafè vaksen pou CHA an fransè, nou mete l tou. Sètadi ke nou rantre tout ladan l, si ce n'était pas grant sa a, ke se 40 000 dola tou piti an, nou pa t ap genyen l. Donk sa elaji, premyèman, teritwa nou elaji, right? San ke nou pa t planifye pou sa. Kolaborasyon nou solidifye, nèspa? Kote ke gon bèl kolaborasyon ant medya e, se yon bèl bagay ke li ye. M ta swete l pa detwi, nèspa? E òganizasyon kominotè ki jis nan Boston, Boston Konekte, isi konekte a, se bèl bagay. Est-ce que tu comprends? Epi, an dènye lye, yon lòt bagay ki enpòtan ke moun kapab remake nan videyo nou, nèspa? E se te lide de Betty, nou te konnen se sa nou te vle fè, men Betty Bella pote l an aksyon. Nou pa jis di moun yo pa fè si, pa fè sa, men pwoteksyon pou fè. Comment le faire? How to wear the mask? How to wash the hands? How to keep the distance? Men touch espesyal ke nou pòte. Mèsi. Bon, se vre ke n ap rapwoche vè la fen paske li kapab rete apeprè de yon bon jan 5 minit la, moun ta va plwaye bagaj, paske pèsonèlman, m pral itilize bouch mwen plis nan kesyon de kwape maladi sila sa a, e n ap ankouraje pou moun ki ap swiv yo la tou, yo menm yo ka pataje l avèk anpil lòt moun ke yo konnen, paske se yon videyo ki toutafè enstriktiv, ki bay moun yon siy avan-kourè de se ke fò nou kapab pwoteje tèt nou. Paran ki ta renmen timoun yo retounen lekòl, fò yo kòmanse mete sa an aplikasyon. Kolaboratè ki ap chita nenpòt kote pou y ap bay odyans oubyen pou yo fè nenpòt ti antretyen, fò yo bay sa enpòtans. E le mo se vrèman yon conscious awareness. Sa vle di ke leve konsyans nou a yon nivo tèl ke nou pa vini yon machandiz pou epidemi an. Lekontrè, pou nou ta vini omwen yon pwotektè de tout moun. Nan optik sa, m ap tou pwofite pou m di Ayisyen ki ap fè mouvman yo vay ke vay yo, pa gen lavi an vay ke vay. Lavi se yon bagay ki byen ankadre, si w mal ankadre li, ou sijè a pèdi li. Alò, ensi donk, fò w pran konsyans ke pwoteje tèt ou dabò pou w ka pwoteje yon lòt moun. Pwoteje tèt ou dabò pou w ka pwoteje fwaye w. Pwoteje tèt ou dabò pou w ka pwoteje zanmi. E pa gen anyen de mal tou lè yon moun ankouraje yon lòt pou fè de mèm. Oke? Pa gen rezon pou nou ni nan boude, ni nan fache lè moun ap pale w de kovid 19. Monchè, sa m mete mas la fè? Ou mete l paske ou bezwen pwoteje tèt ou dabò, pou w ka pwoteje mwen menm tou. Sa a se yon respè mityèl ke l dwe ye, ke n ap mande kominote ayisyèn nan pou l kapab vrèman pran angajman ladan e vrèman mache selon lè nòm pou ke nou kapab omwen pa vin pitimi sangadò. Paske kovid p ap jwe avèk nou, l ap manje nou si n ap fè neglijans otou de li menm. Fò nou mete sa an egzekisyon. M sonje avan ke m t al teste pou la premyè fwa, m te gen nan lespri m di konsa ke bon mwen m pa pral nan teste a ditou, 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 ditou. E menm jan tou, m te gen dwa on ti ap fè wòklò, m di m pa pran vaksen, m pa pran vaksen tou non plis. But, mèzalò, gen de sikonstans atenyant ki lotè ke moun nan dwe fè. Betty se yon frontline worker. Li gen obligasyon pou l teste regilyèman pou l chantye a, epi li gen obligasyon pou l pran vaksen. Lè w gen 75 an, se moun sa y ap bay la kounye a la, ou gen obligasyon pou al teste, pou al pran vaksen an, pou kapab fè le nesesè. Gouvènman kapab ap travay, men sepandan, se mèt kò ki veye kò. Nou se yon ti sosyete ki sòti nan yon peyi kote ke yo pa konn abitye veye, yo pa konn veye sou nou menm. Bò isit ba nou chans pou nou veye sou tèt nou, fò nou fè sa. Sou chak grenn Ayisyen dwe ankadre yon lòt pou kapab pwoteje, pou ke koze lanmò kovid la pou nou voye li al nan 4 kafou, pou l pa retounen vin bò lakay nou ankò, paske sa li vrèman p ap bon pou nou menm. Sou nòt sa, m ap mande nou chak pou ta mete yon ti grenn nòt, epi pou nou fè kloti la la, paske, mesye dam, tach la lou. M ta renmen pastè Fleurissaint ale avan, epi aprè m prale, epi n ap kite anbasadris la di dènye mo a. Trè byen. Ok. Reverend, you mute. M poko janm fin abitye avèk bagay sa, tout lajounen m ladan li, m bliye. Mèsi Jean Claude, mèsi Betty, mèsi Pastè Desrosiers, nou konnen ke jounen an poko kòmanse, paske a 8 è konn gen yon lòt mesaj pou nou kontinye bay avèk près d'une centaine de personnes pou nou eseye ede yo konprann la nesesite pou yo kapab kouri dèyè viris la e kisa pou yo fè, paske se sa ke n ap fè, n ap simaye konesans sa, piske Oze chapitre 4, 6 fè nou konnen ke pèp la ap peri paske l manke konesans. Nou konprann sa? Li manke. Ebyen, piske l manke, n ap eseye pataje avèk li sèt konesans pou ke nou kapab prezève l e pou nou ka retounen ankò nan revèy, nan gala, e pa vre? Kòm dabitid, men fò n franchi etap sa pou n rive. Mèsi anpil. Merci encore une fois, Jean-Claude, e nou kapab di nou on semèn, sètadi semèn pwochèn, on faz premyè de cette campagne l ap fini le dimanche prochain, pou nou kapab rantre nan lòt faz vaksen. E n ap remèsye Radio Concorde pour cette invitation. N ap remèsye tout, oh mon Dieu, nou n ap remèsye tout moun ki nan manm de komite, près de 25 ki avèk nou, nos collaborateurs, les organisations ki te kanpe, ki kontinye kanpe avèk nou e ke nou espere kanpe ansanm avèk nou jiska la fen, jiska dimanch pwochen, Dieu voulant. E bon, pou lòt òganizasyon yo e lòt kominote yo, n a va di l nan lòt lang, nou gen lòt, nou gen entèvyou tou Betty, ke nou gen pou n ale nan espanyòl yo, donk ki pou fèt, donk mardi si Dieu veut. Donk nou kapab fè l paske e nou vle klotire an semèn pwochèn with jan vènakilè ameriken jèn yo di a, with a bang. Nou, yon lòt bagay ki fè nou kontan, se ke dòzedeja, san nou poko menm fè rapò final nou, sa vle di nou kapab di moun ki bòs yo, sa vle di ki ba nou yo, yo di travay, nou fè yon travay, n ap fè yon travay outstanding. Donk sa fè du bien. E nou konnen outstanding travay sa, se pa yon travay d'une personne, se nou tout ki kolabore ansanm pou nou fè l. Nou mande tou ou menm, Jean-Claude ki nan medya, sa nou mande kominote ayisyèn nan, se ke tout medya yo, ann kolabore, pase l, se de vi ki ap, ou konprann, ki ap fèt, fè travay la, fè l fèt. Kèlkelanswa moun ki kapab pare pou fè l lan, m panse sa se yon lòt konvèsasyon pou yo kapab, se kominote nou ki afekte e fè l. Donk, men nou menm nou sanse satisfè, dayè, moun ki ba nou fè travay yo satisfè, e men n ap pouse jis, jis, jiske la, jiska la semèn pwochèn, e paske chak jou, 2 fwa ou 3 fwa pa jou, nou non sèlman, se pa non sèlman sou liy nan, nou deyò, nou voye moun deyò, nou gen plizyè moun k ap travay. Mwen vle remèsye, m p ap di lan, m pa nou kwè ke se fè, se pa fè sèlman eko a Pastè Fleurissaint, se pa fè eko a bòd Sant Kominotè Ayisyen, se pa fè eko avèk komite pou pwojè sa a. Mwen fyè, mwen pa, mwen pa, m panse ke se Bondye ki te pèmèt nou te ke fè chwa de Betty Bella. Nou vle remèsye tou Minerve ki ede nou anpil, ki nurse. E nou te gen anpil chans paske anpil moun ki nan pwogram nan se enfimyè ke yo ye tou, doktè, e ki jwe yon wòl enpòtan. Dickson, m remèsye tout moun. E yon remèsiman espesyal a Betty Bella pou yon travay ekstraòdinè. Mwen pa konnen si se, alò m ka di, m pa konnen si se te la premyè fwa ke nou fè yon modèl konsa nan kominote an kote ke nou chwazi yon anbasadè, anbasadris espesifik, pa jis yon moun ki jis bay, men ki konnen, e li pa t fèt pa aksidan, nèspa? E li, nou konnen ke moun nan enbi l kapab e fè travay lan, e li vrèman ba nou delivre odela de sa ke nou te atann. Mwen, I'm so grateful for you, for this collaboration, for having known you. And I'm glad I went with my guts too, and I convinced my board. My goodness, what a ride. It's such a pleasure working with you. And your ethics, your sincerity, your honesty, and your commitment. I'm impressed. Thank you. Oh, thank you. I'm so humbled. I'm so humbled. It's se yon onè li ye pou mwen pou m fè pati de pwojè sa. Franchman, pou tout tan ke mwen t ap viv nan Boston, fò m ka di ke sa se yon pwojè ke mwen vrèman, vrèman pran a kè. Paske si m te ka itilize platfòm, or vizaj mwen, or enfliyans mwen pou mwen fè nenpòt bagay, edike sou prevansyon COVID, m ka di se sa ki pi, pi enpòtan. On maladi ki si konplèks, men poutan, prevansyon yo trè, trè senp. M konnen nou rive a tan pou nou vrèman klotire, se senpleman mwen vle fè tout moun sonje pou yo mete 5 bagay sa yo an pratik, ankò yon fwa, se toujou mete kach nen nou, toujou lave men nou, ale pa evite ale nan foul. M konnen nou, sa gen on ane deja pase depi ke nou nan pandemi an, li fristran, m konnen sa ka gen yon efè sou mantal nou, sou psyche nou, sou byennèt sosyal nou, men se pou nou gade ravaj ke maladi sa ap fè, èske pou nou wè ke prekosyon pou nou pran yo, yo ankò, yo pli chè. Yo trè enpòtan paske lavi pa nou, dizon, pli chè. Donk, evite foul, kenbe distans sosyal nou lè nou deyò, kenbe distans, epi ale teste. Mwen remèsye w, Reveran Mirlande, e kontinye travay ke w ap fè nan kominote Everett nan. Nou tout se Ayisyen, m konnen byen ke nou nan Boston, nou nan Brockton, kèlkeswa nan kote nou ye, se depi w Ayisyen, se kominote ayisyèn nan. Donk, m ta renmen swete wè, m ta renmen wè kolaborasyon sa yo rete la, ke nou rete soude, ke nou ka toujou travay ansanm pou byennèt kominote nou. E m ap remèsye w, Jean-Claude, m ap remèsye w, Jean-Claude Sanon, pou envitasyon nan Radio Concorde, e m ap remèsye tout moun ki te akòde nou tan yo. Bon, se mwen menm ki pou di nou mèsi paske nou senpleman se yon tiyo ki bay dlo a koule. Alò, dlo a sot pase la, li pase nan mitan twa pilye ki la nan zòn nan, ki pa janm fatige, twa enfatigab. Mesye dam, mil mèsi pou mesaj sa ke nou voye a popilasyon an. E mwen menm, m ap fon tenò an dènye pou mwen di popilasyon an, tande konsèy sa yo, mete an pratik, se sove lavi. Mèsi anpil. Ce n'est que partie remise. À la prochaine. À la prochaine. Merci.